Je Kale a, nou gade devan w la gen yon sèkèy, kisa sa tradui? Ebyen, e m ap salye laprès, e n ap di tout Ayisyen dan lam, Du courage! Jodi a se 17 oktòb. 17 oktòb 1806, yo te asasinen, imilye papa nasyon an. Paske l pa t dakò pou moun chita anba tab. Li te dakò pou tout moun chita bò tab pou nou manje ansanm. Li te gen yon pwojè sosyal. E l te menm dakò pou l te mande moun ki vle akapare tout richès yo. Li di, e sa k te kite papa yo ann Afrik pou yo vin goumen an? Yo pa eritye tou? W ap gade byen, atravè twoup Je Kale, Kafou, sa fè m sonje listwa de Lafrans. Tou pa yo anime tout bagay, yo fè yo pale. Yo te ka pale avè wa a, ki se Louis 14. Enben, jounen jodi a, Malgre Ariel pa reprezante anyen, men nou atake l sou tout fòm. Nou atake l sou le plan teyat, Je Kale. Li di Papa Desalin pa t kite peyi pou blan vin fè entèvansyon. Li di aba entèvansyon blan. Aba esklav modèn, esklav sa a, esklavaj modèn ki gen nan tèt peyi a, esklav amelyore, esklav a talan, ki se Ariel Henry, ki panse li kapab retounen nou ankò nan esklavaj. Nou di non! Nou di non e n ap rete trè vijilan pou nou konbat tout fòm dokipasyon. Paske nou se yon peyi ki souvren. Jodi a mentnan, an memwa de Jean Jacques Dessalines le Grand, ki te mete an dewout tout fòm dokipasyon, enben jounen jodi a nou se yon nasyon ki lib. Enben libète sa n ap kòmanse chèche pou n jwenn libète ekonomik nou tou. Paske jounen jodi a, nou swadizan gen zanmi, men kisa zanmi yo janm fè pou nou? Jodi a gade mentnan aprè de twa zan, en, kote ensekirite sou tout laliy, jodi a, olye yo ban nou asistans avèk lapolis, olye yo ban n asistans avèk yon lame nou genyen an, malgre tou, an depi de tou, men jounen jodi a yo di y ap vin okipe nou pou yo vin fè jenosid, pou yo vin tiye nou, vin fè kadejak sou nou. Enben, pou yo pote kowona vini, pou yo pote kolera vini ankò, sou tout fòm maladi, sou lè mo. Donk, nouzòt nou di nou menm non. Nou menm non. Lideyal desalinyen an pa pèmèt n asepte nenpòt bagay. Donk, jounen jodi a, mentnan ke nou ini an en sèl òm, an sèl fanm, pou n defann souverènte peyi nou. Donk, nou di tout Ayisyen di kouraj, nan non Papa Desalin, batay la p ap kanpe, okontrè, jodi a, depi 3 zè di maten komin Kafou an mòd lòk. E manif pral soti la, gentan nan.